Hello YouTube, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Avan menm rantre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne, ansyen abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil. San pèdi tan, san retade, n ap antre nan videyo a. Rete branche, rete fokis pou nou ka wè videyo a ansanm avè m. So, let's go! Videyo jodi a se kòman pou byen pran swen bouboun ou pou pa atrape enfeksyon. Kòman pou byen pran swen bouboun ou pou pa atrape enfeksyon. Premye bagay la se toujou make sure ke nou pran ti te aprè nou fin gen règ. Toujou pran ti te aprè nou fin gen règ, bwè te. Sa ka rive kote nou ye a nou pa jwenn fèy lan pou nou bouyi, men pran konprime. Pran konprime paske pa bliye aprè règ, le moman ke règ la ap dekrase, a la dènye minit, nou toujou gen yon ti bagay mawon. Kòmsi li vin pèdi koulè, li pa koulè san, li pa koulè wouj, li pa bay koulè wouj lè règ la fenk ap vini ankò. A la dènye minit, nou gen yon ti bagay ki gen yon ti koulè mawon k ap soti nan bouboun nou ki gen yon ti sant. Ki gen yon ti sant. Se bwè konprime aprè règ. Bwè konprime pou nou ka toujou kenbe nati bòbòt nou byen. Pou nati bòbòt nou pa gate. Se pran swen bouboun nan, pran swen bouboun nan, se bwè konprime, lave bòbòt nou avèk te pwa kongo, toujou make sure ke nou fè twalèt nou avèk fèy pwa kongo aprè règ. Sa pa vle di, sa pa vle di, si ou fin gen règ, ou bwè te, ou lave bouboun ou avèk fèy pwa kongo, oubyen ou fè twalèt ou avèk te, sa vle di ou gen enfeksyon pou sa. Ou jis ap kòmsi kenbe kò w byen jis pou maladi an pa antre sou ou. Ou jis ap pran swen kò w pou enfeksyon pa antre sou ou. Ou jis ap pwoteje tèt ou pou enfeksyon pa jwenn ou. Men sa pa vle di, aprè ou fin gen règ si w bwè konprime, si w pran te, ou gen enfeksyon pou sa. Mwen konnen gen anpil moun ki di bouboun ap netwaye pou kò l. Men, bouboun nan p ap rete konsa, oke. Li toujou ap netwaye pou kò l la, se vre. Men fòk ou fè yon efò avèk bouboun nan tou. Fòk ou moutre bouboun nan ke ou fè pou li pou bouboun nan pa malad. Ou wè sa m di w lan, bouboun nan ap netwaye pou kò l, oke, l ap netwaye pou kò l. Men sa pa vle di paske bouboun nan ap netwaye pou kò l, nou pa sipoze bwè bon te, nou pa sipoze fè twalèt nou avèk bon ti te, bon fèy pwa kongo, nou pa sipoze pran swen l. Paske bouboun nan ap netwaye pou kò l, nou lage li, ap pran vè, ap bagay, bouboun nan ap netwaye pou kò l. Nou jis manfou de bouboun nou, oke, bouboun nan ap netwaye pou kò l, bouboun nan ap dis, bouboun nan ap dat. E gade w gade, w ap wè bouboun ou ap fè dlo sou moun. W ap chita, lè w leve, bouboun ou ap fè dlo, jip ou ap mouye. Ou wè sa m di w lan? M pa di si nou al pran konprime, si nou al pran fèy pwa kongo, aprè règ, sa vle di se enfeksyon, se pou enfeksyon, se pou sesi, se pou sela, se paske nou gen enfeksyon. Men se jis, w ap fè pridans, w ap pran swen kò w pou enfeksyon pa jwenn ou. Ok, dezyèm bagay lan se pran swen kilòt nou byen. Lave kilòt nou byen. Bay kilòt nou nenpòt 3 savon, nenpòt konbyen dlo. E pa lave kilòt nou nan yon ti kras dlo. Pa lave kilòt nou nan yon ti kras dlo. Lave kilòt nou byen. Rense li nan pil dlo epi pa mete li nan kote ki imid pou l sèch. Pa mete li kote ki imid. Pa tann kilòt nou kote ki imid, kote ki pa gen solèy. Tann kilòt nou nan yon solèy ki cho. Dikou, si kilòt la gen mikwòb, solèy lan ap voye mikwòb lan ale. Epi pa kite solèy la kouvri sou kilòt la, pa kite solèy lan ale sou kilòt la, kòmsi ou mete kilòt la nan yon gran solèy epi ou kite solèy la fèmen sou kilòt la, vin pa gen solèy ankò, epi e seren k ap tonbe sou kilòt la. Non, retire kilòt, lè kilòt la fin sèch nan solèy lan, retire li le moman gen solèy la, pa retire li aprè, pa kite seren tonbe sou kilòt lan, li p ap bon pou nou. Pa kite seren tonbe sou kilòt la, ok. Si ou pa genyen kòmsi kote pou mete kilòt la deyò pou l tann, mete kilòt la yon kote anndan kay lan ki pa gen pousyè, ki pa gen mikwòb kote. kote kilòt lan p ap atrape mikwòb, paske aprè lè w mete l, l ap ba w pwoblèm, l ap fè bouboun ou grate w, l ap fè w pa byen. Menm ke l pa fè li jodi, l ap fè li demen kanmenm. Ok, se pran swen kò nou, pran swen bouboun nou, paske bouboun li vrèman, vrèman presyez. Se pati nan kò nou pou nou pi pran swen. Epi, twazyèm bagay lan, se pa mete kilòt sal. Pa mete kilòt sal. Si w te fin mete yon kilòt jodi a, oubyen pa al mete l demen. Oubyen si ou te mete kilòt la maten an, pa kite li fè jounen sou ou, pa kite li fè jounen sou ou. Se chanje, chanje kilòt a la segond. Gen fi, dèke yo fin pipi, gen fi, dèke yo fin pipi, aprè yo tou fè twalèt yo, yo chanje kilòt. W ap wè moun sa toujou gen yon pakèt bann kilòt sal lakay li. Ok, men gon bagay pou nou fè tou. Tankou lè n ap plede pipi, toujou siye devan nou. Paske nou konnen ti kras pipi an ap tonbe nan kilòt lan, l ap fè devan nou gen sant pipi. Toujou mache a yon ti bagay pou n ap siye devan nou. Tankou waps, toujou mache, si se lakay ou ye, lè w pipi, toujou siye devan w avèk waps oubyen avèk yon papye. Menm papye ijyenik lan pafwa, m ap pale nou de fake papye a. Tankou fake papye ijyenik lan, lè nou siye devan nou ansanm avè l, li konn mete ti bagay blanch nan devan nou. Pran swen kò nou byen, make sure ke lè n ap siye devan nou, nou siye li avèk yon bon bagay. Pa mete kilòt sal. Pran swen kilòt nou, pa lave kilòt nou nan yon sèl dlo epi pa rense kilòt lan kòmsi nan yon ti kras dlo, ok? Toujou rense li nan pil dlo pou l ka ede nou. Epi aprè, chofe kilòt la. Make sure ke nou chofe kilòt sa. Men si le moman ou pa ka chofe l, make sure ke lè ou fin rense kilòt sa, ou mete li nan yon gwo solèy cho. Epi ou pa kite seren tonbe sou kilòt la, m ap redi nou sa ankò. Twazyèm bagay lan, pa pipi nan tè. Pa pipi nan lari. M konnen, dèfwa ou konn ap mache, ou nan lari an, w ap mache epi e le moman ou gen yon pipi ki cho, ou pa fè ni de ni twa, ou jis rete, ou lage yon pipi atè a. Pa fè sa. Si nou ka kanpe, siveye yon moun kanpe pou nou pise. Kanpe tankou se gason. Byen ke le moman ke nou kanpe n ap pipi an, epi pipi ap tonbe atè, epi tou pousyè ap leve, l ap still moute nan bouboun nou nenpòt jan sa ye. Men si nan moman ke w ap mache a, ou jwenn yon kote pou mande pipi, prefere nou mande pipi, nou pa pipi atè. Paske enfeksyon se yon move bagay, sitou, sitou lè ou fanm ou gen enfeksyon. Sitou lè ou fanm ou gen enfeksyon. Epi gon bagay, gen de krèm k ap sot nan bouboun nou ki jòn, ki gen ti sant, se pa krèm, bon krèm yo ye, se pa ba, se enfeksyon ou gen cheri, se pa bon krèm ki nan devan w, se enfeksyon. Dèke w wè krèm sa li jòn, li pa blanch tankou bon ti krèm bouboun nan, se enfeksyon ki nan dèyè w. Se pran sa an chaj, pa pèdi tan pou sa pa mache sou ou plis, pou sa pa al manje. Dènye bagay pou m mete fen avèk videyo a, toujou lave bouboun nou apre nou fin plimen. Toujou lave bouboun nou apre nou fin plimen. Imajine w ou fin plimen, nèg la voye anndan w, ou di, a, m a gentan fè twalèt mwen, m fatige, ban m fè yon ti kouche. Epi dikou dòmi pati ansanm avè w. Epi demen si Dye ve, twalèt ou pa janm fèt. Twalèt ou pa janm fèt. Ou wè ki dega sa ka fèt? Èske nou wè ki dega sa ka fèt? Se pa fè neglijans lè nou fin fè bagay pou nou rete pa fè twalèt nou. Se al fè twalèt nou pou de. Nou fin fè bagay pou en, desann kabann nan al fè twalèt nou pou de. Pa annik kouche di ou fatige w a gentan fè l. W a gentan, dòmi ka pati avè w, ou ka bliye ou pa fè sa. Ou wè sa m di an? Kidonk, toujou lave bouboun nou apre nou fin plimen paske lè dechè la rete anndan koko nou, li p ap fè nou byen, li p ap bon pou nou. Ok? Li p ap bon pou nou. Ebyen, se la m ap mete fen avèk videyo a. Si w te renmen videyo a, pa bliye bay videyo a yon like, abòne a chanèl la, envite yon zanmi w, fanmi w vin swiv mwen ou pap regrèt. So, n ap wè nan yon lòt videyo. Bizou, joyeux Noël, bòn ane toujou. So, m pap bliye di nou sa. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. N ap wè nan yon lòt videyo. Bizou.